ou di konsa gen atak ki pral fèt, tout moun sa yo mouri, epi ou rete, ou pa demisyone. Cadet dwe ale. Men jodi a nou yon pakèt moun kanpe devan sou komisarya, ki revandikasyon nou gen pou pote? Revandikasyon nou genyen, 1, fòk Cadet ale, 2, fòk leta pran desizyon pou yo tout moun Kenskòf jwenn sekirite. Vwala, se 2 revandikasyon sa nou genyen. 1, fòk Cadet ale. Cadet se bagay kòb li vin regle, se bagay fanm li vin regle, fòk leta pran dispozisyon pou moun Kenskòf gen sekirite. Pou anpil moun, pou anpil moun k ap gade w, kiyès ki Cadet a? Vagabon yo rele enspektè de polis Kenskòf la. Fò m di nou yon bagay, di pwen de vi administratif, Cadet se yon enspektè de polis. Desizyon pou bay sekirite Kenskòf, li dekoule de komisarya de Petyonvil. Sa vle di se Cadet pa ka pran desizyon pou fè okenn operasyon. Si Cadet pa ka pran desizyon pou fè okenn operasyon, yo mete nou sou kont responsablite komisarya de Petyonvil, tandi ke komisarya de Petyonvil pa konn sa k ap pase Kenskòf. Fò yo ba nou yon komisè ki pou òganize tout operasyon. Cadet se yon senp ti polisye li ye, li pa ka planifye operasyon Kenskòf. Fòk Cadet vide lè lye. Men an tèm de viktim, konbyen, ki chif nou ka bay sou kantite moun ki mouri nan 45 mò. Nou gen 45 mò atè la. 45 mò. 45 mò. E sa k pwoblèm nan? E sa k pwoblèm nan? E sa k pwoblèm nan? Cadet di li te konnen sa t ap rive. Kisa l te fè? Se menm. Mi pete pa manke sa. Menm mwen m ka prete yon mas m fè kèk bagay pou mwen. Amo wè se mwen anpil anpil bakòp men m poko wè. Vwala sa se kay mesye yo boule. Sa se kay yo boule. Ka fè eleksyon sou 100 moun sa yo la. Ki kote nou pral fè pou n al vote? Nou mande fòk son lòt chanjman pou t fèt nan komin, nan tout peyi a. Poko ka gen eleksyon. An desanm pa ka gen eleksyon. Ki kote nou pral vote? Men selon enfòmasyon, responsab komisarya a di li te konnen sa ap rive wi. Li te konnen, li pa mete okenn moun atè non. Depi samdi yo te pran timoun, nou ba 150 mil dola ayisyen. Yo lage timoun nan. Li deplase l vin nan komisarya, li vin di responsab la sa wi. Li pa fè okenn entèvansyon non. Li pa fè okenn entèvansyon, li te okouran. Li te okouran. Bon, on est tombé en moto la, gen pèsòn ka fè anyen. Men nou menm nou bezwen pou yo ba nou sekirite, paske yo vle mete nou deyò. Nou pa konn kisa nou fè moun, leta ki fè l vle mete nou, e leta k ap mete nou deyò la, e pa lòt, e pa bandi, e leta. Leta k ap mete nou deyò. Men komisarya la. Men gode devan nou la. Bandi yo e belo yo soti. Se e gode yo soti yo rive via la. Ki fè yo vin fè atak la la. Paske yo pa gen leta. Yo fè sa y ap fè a. E nèg sa yo vire. Li kite yon bebe nan men m. M pa ka jwenn jistis. M pa ka jwenn jistis. M pa jwenn jistis. Men nèg brigad yo touye pitit mwen. Men yo la y ap fonksyone ak kadè. Voye yo ale. Voye yo kadè ale. Ak tout sa brigad yo. Nou pa bezwen brigad nan Kenskòf. Se brigad ki kraze peyi Kenskòf avèk kadè. Paske yo gen nimewo gang nan, chèf gang nan, chak lè 2 3 jou. Kadè a se kiyès li ye? Enspektè kadè. Se li menm ki gen dyalòg ak chèf gang nan. Vin touye pèp la. Epi pou yo sot lòt kote. Pou yo menm. Epi salye laprès pou angajman l pran, paske yo brave danje pou yo vin kouvèti, pou yo vin fè kouvri gwo kokennchenn evènman sa a nan yon sitiyasyon difisil. Maten an rezon ki fè nou la a, se depi le 27 bandi atake komin Kenskòf. Depi lò, depi lò, nou gen plis pase 5 seksyon kominal ki priz an otaj pa dè gang. E nou bay konferans de près, nou fè mach, nou fè tout kalite jan daktivite pou nou mande Leta santral dote lapolis de materyèl pou pèmèt ke yo kapab dera e dechouke gang nan. Paske nou di, nou di yo konsa, rezoud yon pwoblèm, pou rezoud yon pwoblèm fò idantifye l. Nou idantifye pwoblèm nan, nou di yo, zòn de estrateji bandi yo moute nan komin nan se Klèmanso, lè bandi yo soti Kafou, yo nik monte yo pase Klèmanso, e depi yo pase Klèmanso, tout komin Kenskòf la ap an difikilte. Depi plis pase 24 mwa, e 24 mwa, Leta santral pa fè anyen pou komin Kenskòf. Okontrè yo minimize komin nan. Yo retire, yo retire komisè, yo mete enspektè. Nou te gen komisè Chanpay ki te la, yo ranplase l pa yon enspektè. Nou te gen CP Gauthier, yo retire l, yo retire, yo voye l Latibonit. Yo retire Jakadè. Depi nou te wè jan de chanjman sa yo t ap fèt, nou konnen se la nou t ap rive. Gen yon masak ki fèt Woben, li te previzib. E masak sa ki fèt 23 out 2026 la, li te previzib. Tout enfòmasyon yo te la. Lapolis te gen yo a tan. Yo pa t fè anyen ki te pou anpeche popilasyon an mouri. Jodi a, n ap mande Leta santral, masak sa ki fèt nan komin Kenskòf la, se dènye gout san ki pou vèse nan komin nan. Nou di se twòp atò. Kenskòf dwe jwenn sekirite lè ou la fason, fòk moun yo retounen lakay. Radio Télé Sylvestre.